An dirèk depi nasyon Bahamas, non nou se Mesye Evangeliste Ankadé nou rantre lakay ou pou nou kapab donk salye w nan non Jezikri ki gen tout pouvwa a. Kòm dabitid, depi tanto, donk kèlke mwa, depi ke kowonaviris li menm li antre sur la terre, sitou donk bò kote nou les Haïtiens, nou toujou ankouraje w ak yon videyo. Nan moman sa, nan midi sa, nan apremidi sa, nan maten sa, men sa ke n vin di w. Sa n pral di nou la a, se vre wi, nou gen de bagay sèlman n vin pale avè w. Se vre ke l ka fè w byen, konsa l ka fè w mal. Men si w remake, donk li bon pou ou, wa va alò pataje. Premye bagay ke nou vin di w, tande byen, èske w ka chante nan moman sa pou di, Je ne mourrai pas, je vivrai. Èske w ka di sa? Sa se kesyon k ap poze. Donk, mwen menm, mwen m ka di l. Men èske w ka di l? Poukisa m di m ka di l? Nan sitiyasyon ke mwen menm mwen ye a, nan sitiyasyon ke nou lèzòm nou ye a, mwen menm mwen ankouraje w pou di yon tèl pawòl, se kantèske ou konnen w ap pase etap la. Alò ou pa ka konnen si w ap pase l, byen antandi. Ou pa ka konnen si w ap pase l. Men, lafwa w ka di w si w ap pase l. Lafwa w ka di w wi, ou p ap pèdi nan kowonaviris. E nan optik sa ou ka di w p ap mouri, w ap viv, w ap rakonte sa Bondye fè pou ou. Ou p ap mouri vre. Ou menm vin di w sa, ou p ap mouri. Ou mèt kwè m. Ou p ap mouri. Ou gen pou w viv pou rakonte sa Bondye fè pou ou. Ou gen pou viv, pou di kòman kowonaviris li t ap frape moun bò lakay ou, men ou menm ou te anba zèl Bondye a, anba zèl Jezikri, wòb towo a sou ou. Ou gen pou viv sa yo. Ou ka di ou p ap mouri. Wi, ou menm menm k ap gade videyo sa, ou ka di ou p ap mouri. W ap viv, w ap rakonte sa Bondye fè pou ou. M pa vin di w kowona pa ka rive sou ou. M pa vin di w tou ou pa ka mouri. Ah! Men m vin ankouraje w. Fò m sipòte w, fò m ba w fòs. Dezyèm bagay ke m vin pale avè w, tande byen. Sa m ap di la a, l ap fè anpil moun mal. Legliz, ki sipò w ap bay pèp la nan moman an? Hein? Ki sipò w ap bay pèp la nan moman an? Li pa sifi non legliz pou rete sèlman pa entènèt, pou ap fè dè videyo, donk pou n ap chante, men ki sipò finansye w ap bay pèp la nan moman? Gen de moun ki malad, lapriyè pa sifi pou li. A, lapriyè se li menm ki kle ki ouvri tout pòt, se vre. Men, si l pa gen mwayen nan men l pou l achte yon remèd, ou mèt kwè m, w ap priye avè l se vre, men chagren ap tiye l. Kantèske ou vire do l, ou vire do w, moun sa ap tonbe, l ap mouri. Ou priye pou li se vre. L ap, nanm li ka al nan paradi se vre. Paske lè w fin priye pou li, li aksepte Kris, li sove. A, li mouri, li prale dirèkteman dan le paradi. Men, ou pa wè l te ka pi bon. Ou menm bishop k ap gade m nan, anpil. Ou menm menm, ou gen mwayen nan men w. M konnen sa. Ou gen kichòy nan men w pou ede sila yo pa kapab yo. Genyen, ou konnen yo nan legliz pa w la. Al gade. Ou wè sèvant ki genyen, donk toujou chita nan bò goch ou a. Sèvant sa a, li gon sitiyasyon difisil. Ou menm, sèvant ki chita nan bò dwat ou a, toujou nan bò dwat ou a, menm si w wè l toujou fre, bagay yo pa bon pou li vre. L ap fè efò. Al ede l. Gen legliz ki gen gwo kalè nan moman sa la. Pa tann pou karantèn nan fini. Anpil fidèl nou yo ap mouri. Grangou k ap tiye yo menm si e pa kowona. Yo anndan kay yo pa ka fè anyen. Ou ka ede l. Twazyèm bagay ke m vin di w. Gen de mesaj lè w jwenn li. Si l two chokan, pa pataje l avèk moun. Remanye l ou menm. Paske kon moun ki nan sitiyasyon an, li ka rann ke donk li tonbe an depresyon. Paske moun k ap bay mesaj la, pa egzanp, si m malad, m sou kabann lopital, m ap di men kòman m ye, kòman m santi m. M p ap bay li avèk yon sipò vre. Mesaj la ap make tristès. Men kantèske se mwen menm, antanke Cadet Zachée, journaliste dans le Seigneur, pòtpawòl Bondye an k ap bay mesaj la, m ap bay li byen, m ap bay l fòs, m ap ankouraje w. Gon mesaj yon malad tande, l ap tonbe an defayans, l ap tonbe, depresyon ap pran l, l ap mouri. M pa di w pa pataje odyo, m pa di w pa pataje mesaj. Men nan moman an, Chak grenn moun bezwen fòs. Chak grenn moun bezwen apui. Ke pè la, li menm, li pran sa m di a an men, ke l antre nan tèt nou chak pou l voye lapè nan nou. Je veux bien dire. Ke pè la li menm, li pran sa m di a an men, e l voye lapè nan nou, e konsa, gras Bondye va kouvri nou. Pa bliye like, pataje, abòne. E konsa, w ap toujou gen bon konsèy yo. Se te frè w, sèvitè w, Cadet Zachi. Bondye beni w.